Vire. Ou wè de moun sa yo lan dezòd legliz la. Ni Èmandi ni Gèlin. Ou wè m rele misye, eleman k rele Liknè. Liknè rele madanm mwen lan telefòn, li di madanm mwen, li t avèk dam sa, sa kraze. Dam nan remèt papa pitit li pitit li, li menm li fè wout li, li gen moun li pou l marye. Pandan 3 fwa m swiv misye lan ri kot kay sè Gèlin nan. E pa moun ki di m se mwen k kenbe misye menm. Pa gon moun ki di m sa. E mwen di lè w te vin la kisa m te di w? Kòm kisa m te pran w lè w te vin la? Kisa m te di w ye pou mwen? Pitit ou. Kisa? Pitit ou. Kisa w fè jodi a la avèk sè Gèlin? M pa fè anyen non pastè. Sèl bagay, kapab gen yon relasyon ant mwen avèk sè Gèlin ke nou potko okouran. Men m panse kanmenm yon jou t ap okouran de tout bagay. Kiyès ou te di sa? Bon, anfen, m potko di pèsonn sa. Men m te gen pou m te di sa kanmenm. Kisa madanm mwen te di w lè m te santi ou te lan konfyolo avèk sè Gèlin? Sa w te di Gèlin te ye pou ou? Bon, finalman, nou potko rantre nan anyen, oke? Se nou te gen lapawòl. Pandan se tan ke m gen lapawòl avèk yon moun, nou menm nou kapab wè ke nan nou m ka konnen m avèk m ansanm avèk. M pa ba w pawòl. Sè Gelin, ban m bagay la byen klè. Ou on ti jan pa alèz avè m ankò, sa k fè sa? Mwen m toujou alèz avè w. Non, e pa vre. Avè jèn nan fin ou pa alèz. Sa di ke depi w lè w nan bagay avè misye a, w ap kouri tout moun. Ou lwen tout moun. Kisa, ki pwoblèm ki gen, m tande ou menm avè misye nou ansanm? Sa k pase? M pa kouri kite pèsonn. M ap pale avè w sè Gèlin, nou tout te gen pou batize. Nou pyès pa batize. Sa k fè nou pa batize? Pale byen. Lòt, tout moun ki renmen an kachèt yo, m ap vin sou nou lòt dimanch. Mèt poze. Ann ale. Se pa mwen menm ki pa batize non, e nou ki te kanpe. Hein? Se ou menm ki te kanpe. M pa ta ka pa kenbe w, lè m konnen w ke w nan relasyon avè misye, m pa okouran, madanm mwen pa okouran. E madanm mwen te fè vizyon ke w ka batize. Tou bann kouman la, Misye, w anfèmen w kay anba, pa gen moun ki konn ki kote w dòmi. Ki kote w dòmi? Bon, efektivman, pastè, mèkredi m pa m ta nan travay. Ki wè w dòmi mèkredi? Kote w te dòmi? Delagon, ka manman m. Ki bò? Delagon, ka manman m. Delagon? Enhen, ann ale. M'en m pa pote l twò byen, m te ba w nouvèl. Yè mò dèyè semityè avèk bout pantalon ti zèl mare w sou w kanpe dèyè de kay Kèlin. Kisa w t ap fè dèyè a? Pastè, bò kay Kèlin ou di pastè? Wi, e lakou dous li rete. Bon, M ka nan zòn nan, men pa lakay li m te ye. Ok, m bèl lwen nenpòk sa m te fèk soti Delago. E m te mwen desann moto bagay sa, m gen yon nonm ki abite devan lise a, bò kay ou a lòt bò a, ki rele Fredo. Bon, m te bezwen madanm li, m te madanm li te pase ta pral achte yon dlo, kounya m te tou tann madanm li la. E men an sotan madanm li bagay sa. Pale legliz la klè, èske w avèk Gelin nou renmen? Klè, klè, klè. Paske w sou chè a la. Sentespri ap tande. Ou la, m bezwen konnen si n plase oubyen si n renmen, si n an kachèt. Pale klè. Bon efektivman pastè m pa ka di non non plis. E tout fwa ke m ta bezwen di yon bagay m panse. Non, klè, m pale avè w, reponn mwen. Non, tande m tou, m panse se komite legliz la ta vin arive konsa, aprè legliz la vin arive konsa. Ok, but m pa konn sa w voye nan komite pou ka. Non, e pa kesyon, piske ou di Donson ou renmen avè l. E sa w di Donson. Men Donson legliz la. Nou pa nan yo di, ou di Donson ou renmen avè sè Gelin. Sa k pase? Bon, wi pastè, mwen avèk Gelin nou ansanm. Ok, dakò. Sa l di a, se sa? Ok, nou gon ti pale pou nou fè aprè legliz la. Ale.